pa ka pale ak Jovenel. Donk se la premyè kesyon. Men m pa ka pale pou m vyole lalwa ni lakonstitisyon. Pale m dwe ale nan selon fonksyònman enstitisyon yo, selon lalwa e selon lakonstitisyon. Jodi a, sa opozisyon an di? Opozisyon an di ke manda Jovenel fini depi le 7 février 2021, selon lartik 134.2. Jodi a, Jovenel di li ouvri bra l pou l bay pòs sekretè deta, minis, premye minis. Wi. E pa menm pale a. E pa menm pale a. Donk, si se 234.2 ke manda Jovenel fini, ebyen lè sa a, pou aplike konstitisyon, pa gen pwoblèm non de pale. E poutèt sa, mwen panse ke tout dyalòg, fò n byen fè l. Ou tande prezidan konn di, y ap rele moun aswè, bon, mwen menm m pa konn kiyès prezidan rele, e l ta bon prezidan bay non. Men pou mwen, moun ki vin bò kote m ki di m yo pale a prezidan an, yo di prezidan an di li kite planifikasyon, li kite premye minis la lib, li ouvè men l, sa se de pale diferan, e pa nan pale sa m ye. Nan ki pale ou ye? Mwen m nan pale de laplikasyon 134.2. C'est-à-dire? C'est-à-dire, la fin du mandat du président, c'était le 7 février, kòman prezidan an pwale? Kòman misye prale? Kòman l prale? Dakò, kounye a n avanse. Et donc, il n'y a aucune chance pou n chita, pou n jwenn yon konpwomi, yon antant a misye, si se pa depa l. Ekout, gen anpil bagay pou pale nan peyi a. Men la première chose, c'est la constitution. Sa vle di ke jodi a, lè mwen di ke m pral pale sou konstitisyon an, se paske si w pran hiérarchie des normes lan, se la constitution qui est la loi mère, la loi la plus forte. Donk, si ke gon bagay ke l di, m pa ka al pale de lòt bagay san ke m pa gentan mande kòman sa pral aplike. E poutan gen lòt gwoup nan lopozisyon ki pale de depa òdone. Nou menm ou di nan ekip pa nou an, m kwè nou di n pa nan depa òdone. Non. Mwen menm, le titre, l'expression depa òdone, m pa gen okenn pwoblèm avè l. M pa gen pwoblèm avè l e m asime l, paske on ne pourrait pas faire un départ désordonné. Depa dezòdone a, se lè, pa egzanp. Se dechoukaj, wi. Dechoukaj, wi. Non, m pa ladan l. Li klè. Le départ ordonné, c'est quoi? C'est l'application de l'article 134.2 et la mise sur pied d'un autre exécutif. Se sa le départ ordonné. Èske lòt egzekitif la, se sa André Michel t ap montre a? Mécène. Ekout, nou te genyen yon akò ke n siyen le 30 janvier ki pale de kesyon Mécène kòm prezidan e d'un premye minis ki ki sòtirè de l'opposition. Ki sòtirè de l'opposition ou de la société civile. Maintenant, je crois qu'il y a une certaine évolution parmi l'opposition. E nan sans sa, nou pare pou nou gade kesyon an avèk tout lòt klas politik. Paske dayè, ce qui est arrivé, Gary, c'est que opozisyon an, avèk akò 30 janvye a, li di te parèt ke nou pa t nan eleksyon. Wi, wi. Ke la transition, c'était pour 2 ans, 3 ans, e ke gen de nèg ki pa ka bon nan eleksyon, ki pral pwofite de long tranzisyon an, tranzisyon pou yo fè fòtin, fè fòtin, pou yo ka ale eleksyon. Kisa nou di? Qu'est-ce qu'on dit maintenant? On ne saurait nier ça, parce que de toute façon, mwen menm, mwen pa asosye m a sa. Dayè, le parti AAA, nou p ap fè pati de dirijan tranzisyon yo. Ok. Nou, on veut aller aux élections. C'est-à-dire 90 jours. Non, pas 90 jours. Parce que le système électoral que nous avons demande au moins pour réaliser de bonnes élections, 8 à 10 mois. 8 à 10 mois. Oui, pour réaliser de bonnes élections. Sa vle di, aprè le départ de Jovenel, sa vle di nèg ki konprann nou pral fè pwosè Petro-Caribe, nou pral fè konstitisyon, se pa sa nou wè nou menm. Non. Après le départ de Jovenel, voici moi-même ce que je propose par rapport à, je veux dire, l'accord de Marion. L'accord. Ce que je propose, c'est que l'opposition doit aller aux élections sans Jovenel, mais l'opposition doit se rassembler. Ok. Paske si opozisyon li pa rasanble l, l ale an òd dispèse, nan nenpòt ki eleksyon, ou pou wè PHTK rive avèk tout kòb, tout sa yo gen nan Non, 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 ann di bagay la jan pou n di. Ann di gade, gade wè Martelly prezidan ankò. Ann nou di bagay sa. Donk, il faut être conscient au niveau de l'opposition de faiblesse nou et de fòs nou. Notre force se retrouve seulement dans l'unité. Dans l'unité. Dans l'unité. Se pa yon bagay ki fasil menm, wi. Ah wi, men nou oblije fè l. Si se yon batay li ye, fò m fè l a lenteryè. Donk, dezyèmman, mwen di, gon pèsepsyon dèske lè n rive anndan yon tranzisyon, Se ke nèg yo vini pou yo fè kòb, se nèg ki pa t abitye eli. Non. Il faut confier l'opposition à un exécutif neutre. Ah bon? Qui pourra organiser des élections. Objectivement? Hein? De manière objective, avèk yon CEP. Avèk yon CEP endepandan, ekilibre, endepandan, ke nèg pa ka rele, ni opozisyon, ni nèg ki te nan pouvwa, ki pou fè eleksyon, d'où l'importance de l'opposition qui doit se rassembler et appliquer son programme de réforme. Nou di chanje Leta. Se yon nouvo diskou, wi, e pa konsa bagay la te ye, non? Non. Atansyon, e pa konsa bagay la. Non, men, au fur et à mesure, Gary, gon sètèn evolisyon nan kesyon an, e nou dwe konprann ke on ne peut pas rester à l'arrière, paske gon diskou ke nou te genyen, ki fè blan an, lè w rive lòt bò, li di, nèg sa yo, li pa nan yo menm, se de nèg ki vle tranzisyon. Paske se sa, wi, se sa menm, wi, blan. Gon sèten lòbi ki fèt kont nou tou. Nou menm nou fè lòbi apre sa tou. Wi, yo gon lòbi ki fèt kont nou pou di ke nèg sa yo se tranzisyon yo bezwen, yo pa demokrat. Men se vre. Se vre tranzisyon nou te bezwen. Alò ke non, la transition qu'on voulait, c'était pas cette transition. Men gon lòbi ki fèt kont nou. Lè w ale nan tous les couloirs de Washington ou de l'OEA, yo di, eh, nèg sa yo, se tranzisyon. Donk se pou sela kon di, nou evolye. Wi, on n'a pas peur des élections. On n'a pas peur. Senpleman, nou pa pral nan eleksyon avèk yon moun ki di, depi eleksyon fèt, l ap pran l. Nou pa pral nan eleksyon avèk yon nèg ke manda l fini. Men nou pral nan eleksyon avèk yon egzekitif net e nou mande opozisyon rasanble l. Paske pwogram de chanjman ekonomik, sosyal, politik yo, se ke mwen menm m te pale de le quintuple sécuritaire, sécurité publique, sécurité sociale, économique, judiciaire, foncière. Lè m di jidisyè la, se lansanm dè pwosè. Sécurité économique, se le renouvellement de la classe moyenne. Men si nou vle fè sa, poukisa nou pa met tèt nou ansanm e gon lidè, lidè ki emèje, oubyen yon lidè ke tout moun wè ki bon, menm si se pa mwen, li pa nesesèman pou m jeneral, m ka yon kolonèl, yon bon kolonèl, epi lè sa a nou aplike pwogram lan, epi pèp la di, a, mesye sa yo pa t betizè. Èske n atenn nivo sa a deja nan lopozisyon? Se pa fasil. Se pa fasil, Gary, men n ap avanse, wi. N ap avanse. Gen de moun nou swete ki ta konprann li. Reginald lan ap avanse avèk nou? Mwen menm, mwen panse ke li nan lojik sa, piske le groupe des 5 qui a signé, yo menm, mwen pote diskou sa ba yo, e ce que Reginald avait répondu, c'est que li menm, si se li yo chwazi, yo chwazi, si yo pa chwazi l, li pa ladan l. E pou Jerry Tardieu? C'est le même discours que j'ai entendu de la bouche de Jerry Tardieu. Donk, mwen panse fò nou. Et celui qui donne l'impression d'être, pa enpresyon, anpil moun ap pale de li, Steven Benoît. Non, men Steven n'a pas ce problème. D'ailleurs, Steven, au départ, li di w li kandida o Sena. Se, misye di sa la, isi a. Misye di kandida o Sena. Donk, misye kreye espas. Steven est un homme d'équipe. Ah, bon. Ah oui, Steven c'est un homme d'équipe. Donk, m byen kontan Youri di sa, paske m di sa a Marco deja isi a. C'est un homme correct ki genyen liy li, e ke mwen menm m pa janm gen pwoblèm avè l paske mwen konprann liy li. C'est un homme d'équipe. Bon, si w pral di m ke Steven gen de lè, li pale, vle pran li, men ki n'a pas ses défauts. Wi, wi, tout le monde a ses défauts. Men pour le moment, je crois que chez Steven, la majorité des choses ke l pote, c'est de bonnes choses. De bonnes choses. En plus pour l'opposition, d'ailleurs. E ke mwen menm, m te di w, Gary, an 2010, Steven était candidat au Sénat. M di Steven, ban m di w, ann nou pran pouvwa a par la voie démocratique, tu es notre candidat. Misye te bay 100 000 goud, li t al enskri kòm senatè. M di misye, écoute, je te donne les 400 000 goud. Epi m pral enskri w kòm prezidan, tu seras le président. Avec la loi de, bagay kòm, salè minimòm. Salè minimòm, m di misye w ap prezidan, d'autant plus que tu auras des lieutenants kòm senatè Latortue, senatè Beauplan ki te la. Bon, gen de twa nèg ki di, a, m pa ka senatè pou m al lyetnan. M di, misye pa nan sans sa, il est plus populaire que nous. Ou te vle Steven nan? Wi, mwen te mande Steven. Mwen t ap al enskri Steven paske Steven serait le président. Non, wi, misye t ap pase, li t ap pase. Wi, e l t ap fè yon meyè prezidan. Bien sûr, m sèten. Paske, à ce moment, en 2010, ebyen, yo te wè Steven kankou yon moun ki te pote yon refòm. Il n'était pas le seul à avoir. Oui, bien sûr. Mais il était le leader. Le leader. E nan sans sa, m panse ke misye, malerezman, pa t konprann li, l ale kòm senatè. Nan Lwès sèlman, il avait fait 300 000 voix. Wi, se sa. Men poukisa yo pa tou pwofite debleye teren an pandan Steven di l kandida o Sena, gen lòt nèg nan gwoup la k tou di yo kandida o Sena? Poukisa se tann y ap tann pou yo wè si y ap chwazi yo kòm prezidan e yo konnen gen plizyè faktè k ap jwe kont yo si yo menm yo vle prezidan? Paske, ban m di w, Youri, ban m di w, si mwen menm, ou menm, Marco nou la, epi yo di, tande, gen de nèg, m ap pale kòmsi, gen de nèg nan twa nèg ki la yo, se de nèg sa yo pral kandida. Mwen tou konnen ki de nèg y ap pran, wi. Y ap pran ou menm, y ap pran. Yo p ap pran Mako. E pa ke Mako pa pran, non, y ap pran. Sa vle di, nan gwoup nèg nou ye a, gon ekip moun nou tou konnen, pito al o Sena, oke, pito al, kite omwen 4, 3 ou 4 nèg jwe jwèt demokratik la pou yo menm ki al prezidan. Donk, poukisa sa pa ka fèt? Poukisa Steven, ki a priori gon popilarite, misye di Sena, men kisa l pral, poukisa nèg yo pa di? Mwen panse ke nan sans sa, gon efò pou opozisyon an fè. Le pli souvan nou konn ap kritike, fò nou gade pwoblèm ke nou genyen. E mwen menm, mwen di, mwen menm, m ka al senatè Latibonit. Wi, m ka al senatè. Men ou ka kandida a la prezidans. Non, sa vle di ke. Non, m byen kontan sa w di a wi. Men mwen menm mwen di w, ou ka kandida a la prezidans. Men Gary, si gon nèg ki rive nan moman an, se li k ap bon. Se li k ap bon. Mwen menm, m ap yon kolonèl e pwogram ke m te genyen an, mwen panse ke m ap travay li avè l pou ke peyi a avanse. Mwen menm, m di w, Youri, m ap soutni Steven Benoît kòm senatè. Wè? Marco, e pa sa, Marco? Ah wi. Nou menm nou di sa, nou menm nou di sa, wi. Non, men se klè. Nou Steven nan, nou di sa. E m di w, Mwen menm m ap soutni l. Ou wè afè senatè Steven nan? Piga moun menm pale nan sa. Sa vle di m ap pèdi ansanm ak Steven jan nou te fè Patrice genyen an. Wè? Nou menm nan Scoop nou di Pepe Dumont. Yves Lafortune vin la, nou di Yves pa gen pwoblèm pou Pepe Dumont. Bon, evidaman. Non, men se yon responsablite sitwayèn. Sitwayèn, wi. Mwen, ke nou pran. Paske mwen kwè ke jodi a, gen pwoblèm nan egzekitif, gen pwoblèm nan palman tou. Oh, wi. Wè, gen pwoblèm nan mèri. Donk, gon peyi ke pwoblèm yo pwofon. E ke fò gen de sakrifis ki fè pou nou eseye rezoud pwoblèm yo. E ke se swa du niveau de l'opposition, fò nou regade kesyon an. Lè nou ale an òd dispèse, pa an òd sere, se yon pwoblèm. E pwoblèm sa a, li ba nou mwens kredibilite si nou pa antann nou pou apre nou vin pale. Wi. A wi. Wi. Pou apre nou vin pale. Fò n pa, paske si n pa vle pale depi kounye a, kilè n va pale la? Mwen menm mwen di, mwen te soutni Jovenel. Mwen di Jovenel, Jovenel chita nan Lachandèl, en, Gary konn Gonayiv. Wi, wi. Li chita la, misye di l pwale, misye ban anpil pwojè. Mwen menm mwen gentan di misye, Prezidan, ou konnen sa k pase, se ke nan sitiyasyon ke nou ye kounye a la a, pa okipe w de kiyès k ap vin apre. Okipe w de 5 an w la. E nou menm, nou atann ke Latibonit men sa pou fè pou nou. Pase de 120 mil tòn a 240 mil. Tande, tande, wi. Tande. Ann, jodi a, nou pale. Sa w gen a Jovenel? Jovenel konnen kisa n genyen. Men peyi a konnen tou? Peyi a konnen. Sa l ye? Paske, Gary, m pale a Jovenel avan ke m pase a lopozisyon. M pale avè l. Premye pwoblèm mwen gen avèk Jovenel, dayè fò m di w, m te yonn nan prezidan Sena ki vote 42 tèks pou Jovenel. Ou wè jan Jovenel mèg la, li leve m anlè. Tèlman l gen fòs, ou ba l enèji. Tèlman l kontan. Wi. Lè m vote lwa yo, l leve m, li di, monchè, sa k rive mwen te bezwen sa yo, paske avèk sa yo, y ap debloke kòb. Donk, ce qui veut dire que mwen te travay kòm prezidan Sena pou ke majorite ke m te ladann nan, ebyen, m te legalize politik piblik gouvènman an. Sepandan, premye bagay avèk Jovenel, mwen di l, l ap mennen, nou pral nan, kòman yo rele sa ankò, karavàn la. Karavàn. Yo bay 3 nèg jere 300 milyon goud. M aprann ke nèg yo vòlè kòb la, pran kòlè kòb la. M di prezidan, nèg yo manje kòb la, wi. Li di m, a non, m pa kwè se vre. M di, men kòb la soti nan ministè agrikilti, l manje. M di, prezidan, objektif nou se te 120 mil tòn diri pou nou pase a 240 mil tòn. Premye sa w fè a bon, dlo w mete a. Kannal yo di w pral bay la, l ap bon. Lè sa a m t al Lagranj. Ou t al Lagranj. M t al Lagranj. Okontrè, lè sa a, misye ouvè Lagranj. Ou pa wè 3 zan apre, pa gen Lagranj ankò? Non, depi menm lè n t ale a. Ou te di sa. M di sa. Ou te fè yon repòtaj. Mwen sou sa. M di, prezidan, ban m di w. L ap difisil, wi. On nèg nan politik yo gen anbisyon wi. Men jan w ap konpòte m la menm senatè m pa ka retounen ankò Latibonit. Se premye bagay m di. Sa vle di 300 milyon goud sa li disparèt. Li disparèt. E misye pa fè anyen. E nèg ki responsab, nèg Fasival yo, ki responsab kesyon dlo a, nèg yo, yo pa jwenn kòb pou yo peye moun yo, se apre y al debloke yon lòt kòb. Ki fè ke kounye a m trè prè yon ekip nèg, paske nou oblije al chèche yon lòt kòb pou fè l, men yo pa janm bay esplikasyon sou 300 milyon goud la. Premye bagay. Dezyèm bagay. La dezyèm choz, Gary, gen 3 ke m ap di. Wi. Genyen, yo ta pral mete sou pye le Conseil électoral permanent. Permanent. Nou reyini an majorite. Lè sa a, prezidan gen yon majorite k ap mache. Paske prezidan te bezwen majorite aktiv. Aktiv. Prezidan te bezwen majorite pou nou te vote pou elektrisite, pou nou te refè kontra Kiki Vòb, nèg sa yo, nou vote l a linanimite. Prezidan an di yo pral fè konsèy elektoral pèmanan. Gary, e premye fwa m ap di bagay sa. Oh, e pou sa k fè m poze w kesyon. 3 moun pa o pouvwa. Wi. Prezidan an gen 3, CSPJ gen 3, paleman gen 3. Oh, lè m gade, yo prèske ban m 3 non paleman an. Yo ba nou 3 non. Yo, kòmsi palman, yo pote 3 non ba nou. Wi. Sa vle di egzekisif la ap gen 6. Ap gen 6. Epi, yo pral jwe nan CSPJ ankò. Wi. Epi mwen di prezidan, li ta pi bon pou nou konfye majorite a 2 moun. Ou mèt pran 4. Enhen. 2 moun? Wi. Ban n 2 moun, opozisyon ap gen yonn. Yonn. Paske mwen menm, figi m bay kòm prezidan la, m pa ka parèt kankou yon nèg ki pral avalize 3 non sa a. Oh, nèg yo di m, a wi, oke, pa gen pwoblèm, petèt pale a opozisyon. Donk, m pale a Beauplan, m pale a tout moun, m di, mesye, ekoute, kòm prezidan, je vais faire la part des choses. Ou ap gen on moun, majorite a ap gen 2 moun. Chwazi moun. Lè m parèt, Gary, m ouvè yon asanble nasyonal. Nèg yo parèt a yon komisyon, yon rapò, epi nèg yo prezante 3 moun pa yo a, majorite a. San ou pa konn anyen ditou. M pa konn anyen. Epi mwen m frape ba mwen, kon mwen voye seyans lan. Seyans lan, wi. M di non, se pa sa ki ete konkli. Le président doit respecter ce qui a été conclu. E lè sa a, se Kato, Don Kato ki vin devan. Li di m, ou se yon vrè prezidan. Epi m di, misye, m p ap ka fè l konsa, paske nou te pwomèt opozisyon on moun. Epi, yo pa janm pran 3 moun yo. Tann mwen, wi, tann mwen, tann mwen. Ou wè sa n ap fè la? Èske apati de la, se sa k tou fè tou, afè eleksyon an vin pa fèt paske pa gen konsèy? Non. Afè eleksyon, nou pa t janm pale de eleksyon, tande byen, an 2018. Nou pa met konsèy, nou pa met konsèy elektoral pèmanan, wi. Wi. Si konsèy elektoral pèmanan te pase, t ap gen eleksyon, wi. Non. Afè eleksyon an, Gary, m ap di w tout verite a. Se an desanm 2017 ke gon bwi k ap soti nan palè ke yo di yo pral fè eleksyon an 2018. M al wè prezidan an, mwen di prezidan an, nèg sa yo, yo. Ou potko fache avè l? Non. Yo moute an 2016, eleksyon yo se an 2020. Se pou 4 an yo moute. Se nèg ki te la, Steven Benoît yo ki te reprezante 2 zan, piske nèg sa yo ale an 2017. Nèg sa yo pa ka al kounye a. Prezidan an di m, se sa majorite a deside l ap fè. Epi mwen menm mwen fè yon diskou, lè, kòm prezidan Asanble Nasyonal, mwen di ke senatè ki la yo, y ap fè eleksyon an 2020, mwen menm y ap fè pou mwen an 2022. Ou fè diskou sa a? Wi, m fè diskou a. Prezidan an pa janm di m anyen sou kesyon sa a. Sou kesyon sa a, m pa t janm genyen divèjans. Mwen menm, mwen vin, gen pwoblèm. Se lè manda m rive, prezidan tou voye n ale, nou ale. Ann tounen, ann tounen sou. Men prezidan te di m ke m t ap fini an janvye 2022. Ann tounen sou sa. Ann tounen sou kesyon. Sa vle di, 3 moun yo, yo prezante, yo bay 3 moun. Yo bay 3 moun. Èske ou sonje moun sa yo? Se te on, te gen on nèg ki te nan konsèy elektoral la. Deja? E te gen yon dam ki te sekretè nan palman an, ke majorite a te chwazi nan chanm depite a. Nan chanm depite a. Se li kòm sekretè. E te gen yon moun ki te la deja nan konsèy elektoral la. M pa sonje non l. Li te la nan konsèy Belanger a. Ok. Li te la. Yo pran l. Yo pran l. Epi kounye a, nèg yo vini avèk direktè egzekitif konsèy elektoral la. Li te la, kòman li te rele? Li demisyone. Ider Antoine? Ider. Ider Antoine. Yo vini a 3 moun sa yo. Alò ke se 2 pou yo te bay. Mwen di non. Nou p ap fè sa. Seyans lan? Seyans ranvwaye. Majorite fache, seyans ranvwaye. M di, lè nou pare pou nou bay 2 pou opozisyon bay youn, m ap fè l. Sa vle di, depi la, nou nan mètdam. Lè sa a, prezidan rele, nou pale, men prezidan pa kontan. Li di, e pa m ranvwaye. M di, prezidan, je suis le président de l'Assemblée nationale. Men poukisa l pa t kontan, piske li pa respekte akò w te gen avè l? Non, paske li di m ke mesye nèg opozisyon sa yo gen dwa pa respekte Youri, an nou monte yon bagay solid pou ke m di non, prezidan. Men se yon, Je suis le président de l'Assemblée. E pa yon grenn nou t ap bay nèg yo? E yon grenn. Yon grenn. E m te gentan antre an kontak ak nèg yo. Se mwen ki te fè la, nan lavèt demann o senatè Beauplan. Se Beauplan m te pale. Lè bagay sa soti, senatè Kato, ki te abityèlman mwen te ka di, ki te yon ti jan kanpe anfas mwen, li di m, monchè, je te félicite. Sa fè, sa fè 2. Twazyèm nan se kisa? La troisième chose, m ap pale de sa la de façon ouverte. C'est la question de Dermalog. Dermalog. Sa k pase pou Dermalog? Gary, mwen te prezidan komisyon etik antikoripsyon e mwen t ap mennen dè ankèt sou kesyon Petro Caribe pandan gon jounalis, m pa bezwen bay non, wi, ki rele m, ki ban m yon dosye, ki di m, men yon kontra, men yon kontra ke Cour des comptes rejte e ke prezidan an pral fè egzekite. Mwen pran kontra a. Ou potko konn sa? Bon, ou konn sa, m pa konnen, m pa t konn Devalòp ditou. Mwen pran kontra a, m ale nan Kou dèkont. Kou dèkont di m, gon kontra y ap ba yo, yo pa bay esplikasyon, yo pa esplike pwojè a byen, gen de pwoblèm, yo rejte l yon premye fwa. La dezyèm fwa yo retounen kontra a, men sou le labèl de sécurité nationale, e ke sèl pwoblèm yo gen kounye a, yo pa esplike poukisa yo pral refè yon lòt bagay, alò ke te gen yon konpayi ki te la deja. Mwen di, a, si se konsa, fò ke mwen menm m al di prezidan l pa gen dwa egzekite l konsa. Pa bliye, Lambert est président, nous sommes en avril 2018. M al wè prezidan, prezidan di m, a, sou kesyon sa a, fò m pale avèk konseye l yo, paske de tout fason se yon bagay ki enpòtan. M di prezidan, l pa enpòtan non, men pa fè l san w pa gen siyati Kou dèkont. Au début d'avril. Pa janm pale ankò a prezidan an. Le 30 avril, prezidan an pran yon arete an konsèy dè minis. Li òdone ke gen yon seri de kontra, menm si yo pa gen aval Kou dèkont, il faut ke yo egzekite yo. Non, men sa lalwa di? Non, lalwa pa di sa. Lalwa di, tout kontra, 200.4, tout kontra a karaktè finansye dwa avwa lavi de la Cour des comptes. Men kouman misye fè pase outre? Li pase outre, paske ban m di w, Gary, l'article 200.4 de la Constitution dit tout contrat doit avoir l'avis de la Cour des comptes, et la loi de 2009 sur l'exécution des contrats, sur la procédure d'exécution des contrats, CNMP di nan atik 2.4 que l'avis de la Cour des comptes doit être favorable. Donk, mwen di prezidan an, mwen montre l. Prezidan pouse. Mwen di, de toute façon, kòm prezidan komisyon etik antikoripsyon, il faut que mwen menm, mwen fè yon ankèt sou kesyon an. Di prezidan an, il n'est pas trop tard. Et dans l'enquête, je vais recommander de reprendre ce contrat. Parce que c'est un allié. Mwen di, m ap rekòmande pou yo reprann, men m ap fè l de fason enstitisyonèl. Au mois de juillet 2018, nou vin rive nan yon lè ke premye minis la te gen 6, 7 jiyè, evènman 6, 7 jiyè yo, e premye minis la li menm, li te vini, li pral ale. Pandan premye minis la fin bay demisyon l, le 13 jiyè, la Banque Nationale de Crédit transfere 8.2 milyon dola bay konpayi Demalò. Mwen ekri, mwen di ke li pa nòmal, le contrat n'a pas l'aval de la Cour des comptes, e kòm, etan done ke kontra a te di, se à la signature de la Cour des comptes ke y ap debloke premyè tranch lan, donk, ceci est illégal. M al wè PM Lafontant, li di m ke li demisyonè, l pa nan bagay sa ankò. M eseye di prezidan an, nèg yo di m non. Ou toujou byen a prezidan an. Toujou byen. Nou sòm an 2018. Mentnan, pa bliye kontra a te 27 milyon 900 mil dola. Fò te debloke o depa 30 pousan. E 30 pousan an, mwen kwè ke se te 8 milyon 900 mil dola. Kòb yo voye ale. Nou rive le 15 septanm, yo vote premye minis Céant. Lè Céant monte, 3 jou apre, m aprann ke yo debloke 2 milyon dola. Wi, 2 milyon. Alò ke kontra a te yon deblokaj an 3 tranch. 8 milyon. 8 milyon, 8 milyon e yon dènye tranch de 40. Mwen rele premye minis Céant, mwen di l, e pa yo debloke 2 milyon, poukisa? Li di m, a, menm li, li pa okouran. Se minis dè finans ki pou di m. M ekri minis dè finans, m di l pou l esplike m poukisa l debloke kòb la. Li pa janm reponn. Gary, m fè 3 mwa. J'ai vu le président. Mwen di prezidan, nèg yo bloke ankèt la, wi. E ke si m fè ankèt la, nèg yo ap bloke l, lè sa m ap oblije jwe wòl senatè de la Repiblik la. Prezidan di m wi, l ap fè yon rankont pou l ka esplike m kesyon an avèk les gens du cabinet. Novanm pase, e an desanm, le 18 décembre, mwen wè ke pa gen anyen k ap fèt Gary, mwen konvoke le directeur de l'ONI. Mwen di l fò l vin bay esplikasyon sou kesyon kat la. Le 18 décembre, direktè a vini, epi n ap poze l kesyon, kòman l te fè afè apèl dòf, poukisa ke li te arive, ebyen, pran yon sèl konpayi. E lè sa a, misye ap esplike, se pou la premyè fwa, Gary, an dirèk, a la televizyon, ke misye di, se li ki t al an Frans. Nou di misye, kòman w fè, kòman w fè t al an Frans? Èske minis de tutèl ou te ba w otorizasyon? E se lè sa a misye di wi, te gen yon gwo bwa dèyè l, se te la première dame. M pa t janm konnen ke premyè dam te nan kesyon sa a. Moun ki nonmen non premyè dam, se le directeur de l'ONI. Bagay la tèlman fè bwi Senatè Fethière di, kanpe seyans lan. Nou mande yon huis clos. Kounye a, nan huis clos, senatè majorite al pale a misye pou di ke pa site non premyè dam nan. Li pa gen anyen pou l wè a sa. On a repris la séance, misye di premyè dam nan te nan avyon avè l. Donk, à partir de ce moment, le président toujou panse ke se mwen ki mete non premyè dam nan kesyon an, e prezidan an voye komisyon pou di ke mwen site non madanm li. Men se pa ou menm. Ditou! Mwen di prezidan, si m t ap site non madanm, m t ap di l, Youri Latortue pa pè moun. Men, pa respè, pa alye. Se li toujou la? Se li toujou la. M pa t janm site, c'est le directeur de l'ONI. E lòt jou, gon nèg ki vin jwenn mwen, lidè Gonayiv, yon moun ou konnen, li di ke prezidan di ke se mwen ki te site non, m voye, m bay videyo a, m di misye vwasi. Men kòman l te soti. Donk, prezidan vin pran l kankou on moun ki vini site non madanm li, alò ke c'est le directeur de l'ONI ki a, e à partir du moment ke direktè a, ebyen, mete non an, mwen menm, m pa ka nye ke non sa a, li te fè pati de lankèt. Wi, men ou pa di se li vòlè, ou pa di li Ditou. C'est-à-dire, le nom de la première dame a été cité par le directeur de l'ONI. E le lendemain, premyè dam lan vin di ke li pa t la. Malerezman, vin gen des vidéos ki montre ke li la. Le cas devient compliqué. Compliqué, oui. Et le rapport est sorti pour signaler cette présence, men nou pa, nou pa epengle l, nou pa di anyen. Non. Nou di ke, men kòman montaj kontra a te fèt, le directeur, li apiye sou prezans sa a pou ke l pa fè appel d'offre la. C'est ce qu'on a dit. Donk, Gary, mwen panse ke mwen te kòrèk e mwen te fè, mwen tann 1 an. Gary, lè m ap fè ankèt, ou konn sa. Wi. M te lapolis, m konn fè ankèt. E 3 mwa m pran, wi. 3 mwa. Ou pran 1 an. Avril. E m bay rezilta ankèt la an avril 2019. Sa vle di ou te pran le tan nesesè pou omwen ou konsève lamitye tout bagay sa. Pou m te fè sa m te dwe fè san ke m pa t akize. À partir de ça, Youri, donc, il y a eu divorce. Oui. À partir de ça, ce qui est arrivé, c'est que on a eu des réactions par rapport à des gens de AAA dans l'Artibonite. Hein? Il y a quelqu'un assez positionné de PHTK di, Youri se fò l panse l fò, sa fè l ap fè ankèt sou nou. Nou pral retire tout moun. Dan nan bouch li. Podyab, menm ofisye eta sivil. Yo retire lòt bò. Mais bon, c'était pas là le problème. Le problème, c'est que j'avais dit au président ke mwen rive yon kote, mwen pa santi m alèz nan gouvènans la. Et avec mon ami Jacques Sauveur Jean, le 30 décembre 2018, prezidan li di ke l ap vin Gonayiv, l ap vin nan premye janvye. Te sou telefòn nan, et moi j'ai dit à Jackito, qui transmettait le message, que président, je vais pas vous accueillir. M pa santi m alèz, m p ap fè ipokrizi. Cependant, le maire de Gonaïves, qui est mon petit frère, il va être présent. Parce que l'État est républicain. Moi, comme sénateur, présence n'est pas tellement nécessaire. Non, c'est le maire. Mais le maire va être présent. Mais moi-même, je suis en train de réfléchir, m panse m ap pran distans par rapport à gouvernement. J'ai dit ça le 31 décembre, m pa prezante le 1er janvier. J'ai pris le mois de janvier comme réflexion, m pale a Lambert, m pale a tout moun, et le 1er février, mwen di ke, écoutez, je rejoins l'opposition. D'accord. Maintenant, Marco, m pral ba w. Non, non, non. Mentnan, lè w rejwenn lopozisyon, Youri, ou fè kanpay ak Jovenel. Ou pran pouvwa a misye. Èske 3 eleman w sot evoke la yo, yo sifizan pou yon divòs, yon divòs osi, m ta vle di w, redoutab, osi difisil, wè, sa vle di, se kòmsi nou nan yon pwen de non retou, men nou sòm an politik, nou pa kite, sa vle di ou menm a Jovenel, wi, nou pa kite okenn pasrèl pou omwen lè sitiyasyon difisil nou rejwenn epi n di pour le pays, essayons de sauver la situation. Je n'ai pas pu trouver cette passerelle que je cherche encore, sénateur Latortue. Gary, deux choses. Gon bagay m pa t di. Lè Jovenel ap fè kanpay, gon pawòl ke m te di, petèt ou te ka gade tape yo nan Scoop, w ap sonje l. Mwen di mwen pa PHTK. Mwen pa PHTK. Paske Prezidan Martelly te rele nou an me 2015. Mwen te reyini mwen menm, Cholzer, Fritz Chéry. Li di nou, fò n ale kandida sou PHTK. Mwen di prezidan, gon eksperyans ke nou fè la a, m pa kwè eksperyans lan li pozitif. N ap rete sou pati nou. Mwen kwè ke nou antre nan yon peryòd nan pati a, nou pral reflechi sou pozisyonman nou, men rasire w, nou pa anfas ou. E lè nou vin senatè, le 9 out, Jovenel potko ale nan premye tou eleksyon an. Mwen, m vin senatè, m senatè sou AAA. Dayè, PHTK voye bòfrè l anfas mwen, e yo voye yon kandida sou boukliye. Sou boukliye. Donk, ils avaient deux candidats. Men m pa t pè yo, n ale, nou bon. Lè Jovenel kandida, mwen di Jovenel ke m pa PHTK, m ap apiye w kòm eleman de la classe moyenne. Sa mwen te remake, Gary, dès au début, c'est que Jovenel ke n te di sa a, li pa respekte sa l te dwe di. Tou sa k ap fèt o nivo de gouvènman, tout liy, tout.